Medam e mesye, gwo bonswa, gwo bonjou pou nou tout. Bagay sa m ap moutre w la, se yon bagay ki vrèman bèl. Pran chèz ou pou chita, m pral esplike w sa k ap pase nan peyi m Ayiti, kote tout bèl bagay yo meprize. E jodi a m vle pale enpe de yon sachè dlo k ap vann 10 goud nan peyi m. Poukisa dirijan m yo, poukisa nou fè l konsa? 10 goud pou y achte yon sachè dlo. Avan m te kite Ayiti, mwen te kite l avèk 4 dlo pou 1 dola. 4 dlo pou 1 dola. Ok, defwa m achte dlo yo, lè m achte 1 dola dlo, mwen pa ka bwè, m pa ka bwè 2 dlo an sèl kou. Ok? Men jodi a, yon grenn dlo ap vann 10 goud. Men qu'est-ce que cela veut dire, mesye? Kote n pral a peyi m? Poukisa n fè peyi m sa mesye, nou mechan. M fistre de peyi a man. Yon galon lwil 330 dola. Qu'est-ce que cela veut dire? Kote nou pral a peyi m mesye? Ariel, ou menm ki jwe wòl prezidan e premye minis, ou konplis nan lanmò yon prezidan, e jodi a, men tout bagay tèt nèg, ou pa di anyen, ou pa fè yon tweet menm, ou mechan. Mesye, m vle viv lakay mwen, m vle tounen lakay mwen. Kilè pou m tounen? Depi 2017 mwen deyò, m pa ka al lakay mwen. Nou enpeche m antre lakay mwen. Nou pran sanginè, nou pran asasen vin asasinen yon prezidan lakay li. E jodi a mwen menm m vle tounen lakay mwen mesye. M endinye. M santi m pa byen nan peyi a. Mesye nou mechan. Nou mechan anpil. Nou pa ta fè peyi Desalin nan sa. Nou pa ta fè premye pèp nwa endepandans lan sa mesye. Nou pral frite kay tout blan. Nou voye tout bagay nou al nan peyi blan. M konnen w pral wè magouyè yo, tafyatè yo, men vòlè yo. Kraze peyi a.